sa ou. M pa gen nimewo. Bay nimewo w. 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 M pa gen nimewo. Ki nouvèl sa m ap tande la bòpè? Kisa w tande? Oh. Ou pral voye ti Jan kote m nan jaden an? M te voye l kote w wi. Sa, ki nouvèl sa ti, mezanmi? Sa k ap pase kòmèm konsa? Wi Janbèt, m santi se branch trip mwen k ap koupe. Paske Jàn se tout sa m ta dwe genyen. Paske tout pwoblèm mwen. Hey! Lè ti la ban m nouvèl la, m pa konn si m anlè, m pa konn si m atè. Se sa k fè, m oblije di li, ale, kouri. Al di pitit la, al di moun yo, pa kite pitit la pran lari, paske lari a pa bon. Ou son trèt menn. Trayi la mouri la. Pa panse ou wè m pale avè w la pou panse se byen m byen avè w. Ah! Zegou pitit, kounye a la se Pa di m zegou, pa di m zegou, pa di m zegou. Yè swa se sa w bliye w pa fè. Konpè? Oh, konpè. Sa k ap fèt la, konpè? Kòman w ye, konpè? Ah, konnen. Konpè, menm sa, konpè, se pa vin m te ka vin la maten an. Men, mwen oblije, paske ou konnen, sitou lè ou pa gen okenn lòt aktivite w ap fè, mwen oblije fè sakrifis, m vini la. Men se pa vini m te ka vini non, konpè. Konpè, m gentan di sa wi. M wè solèy la byen cho, ou pa janm vini. M di konpè Janbèt yon pwoblèm gen dwa te gen. Pa gen pwoblèm non, konpè, men se santi kò a pa bon, kò a pa bon, fatig, konpè. Konpè, vini konpè, n ap reziye nou. Wi. Kisa n ap manje maten an avan n al lekòl? A, pitit mwen, manmi w pa gen anyen nan kay lan la. Sof ke m voye ti Jan kot matant ou an pou l wè si l a voye yon bagay pou nou. Ah, ok. Men e si matant mwen pa voye anyen pou nou? Nou prale konsa? Ebyen, w ap oblije ale konsa. Paske manman w pa gen anyen nan kay lan la.